m vini avèk yon ti bout videyo pou nou. Mwen vin avèk yon resèt pou nou ki bon pou dyare. Ou menm ki granmoun ki gen yon dyare, avèk ou gen yon timoun, yon ti bebe ki gen yon dyare k ap ravaje l, ebyen m pote resèt sa pou nou. Swiv videyo sa jiska lafen, epi pa rate anyen, epi w ap jwenn tout resèt yo, w ap jwenn tout eksplikasyon ke m pote pou ou a. Ebyen chè zamou, anvan m antre nan videyo sa, m ap salye tout fanm dans le monde entier. M salye tout fan mwen yo nèt ki se fanm ki toujou swiv mwen anba videyo sa. Mwen salye nou e m swete nou bòn fèt à tous les femmes paske jodi a se 8 mars li ye, se fèt, se jounen mondyal de tous les femmes. Mwen salye nou e m renmen nou anpil espesyalman E m swete tèt mwen bòn fèt paske mwen se yon fanm avan tou e m salye tout fanm nèt an jeneral sitou pou lè fanm ayisyèn mwen salye nou e m renmen nou anpil. Pou nou antre nan videyo a chèzamou m ap mande ou menm ki potko abòne a chanèl la M pral montre w kòman ou kapab fè sa. Pou abòne ak chanèl la, w ap gade anba adwat videyo sa. W ap wè yon ti bouton wouj. W ap klike dwèt ou sou li, epi l ap ba ou 3 opsyon. Nòmalman, w ap wè yon ti klòch ki monte, l ap ba ou 3 opsyon. W ap retire sou pèsonalize, w ap mete l sou tout, epi w ap like. Gade videyo sa jiska lafen chèzamou pou pa rate anyen ke m pral di sou videyo sa. N ap pran yon ti poz, n ap. Ok chers amours, mwen retounen ankò. Ebyen, e kisa ki konsène videyo a? Mwen t ap pale nou, ou menm ki gon dyare k ap ravaje w, ou kapab gen yon bebe ki gon dyare, Sitou pou jèn manman yo ki pa konnen vrèman kisa yo kapab fè pou pitit yo lè pitit yo gen dyare. Gen moun nan, dyare a lave timoun nan. Dèfwa timoun nan se dan l kapab ap fè, e l ap fè zo, oubyen tou li pran yon mikwòb kèlkonk nan dlo ke w ap ba li, nan bibwon, si bibwon an mal lave oubyen nenpòt ti mikwòb, timoun nan kapab gen dyare paske bebe a li menm li pa menm jan avèk ou. Ou menm ki granmoun nan konsa tou, ou kapab gen dyare men se pa mikwòb petèt se yon bagay ou kapab manje ki deranje w. Ok chers amours, pou m antre nan videyo a, pou w kapab konbat dyare sa ke bebe w la li menm li genyen, ou kapab konbat avèk dyare sa, pou elimine dyare sa, pou kanpe dyare sa k ap lave bebe w la, timoun ou an, pitit ou a, ou di mwens, kisa w ap bezwen chers amours? W ap bezwen yon grenn kawòt. W ap bezwen yon grenn kawòt chers amours. E dezole m pa t pote kawòt la. M panse nou tout konn kawòt. Nou konn kawòt se pa yon bagay ke m bezwen pote nan videyo a pou nou kapab wè. W ap bezwen yon grenn kawòt. Apre sa chers amours, w ap bezwen yon grenn sitwon. Ok, yon sitwon vè chers amours. Kisa w ap fè chers amours? W ap bezwen yon kraj. W ap lave kawòt la byen lave, w ap netwaye l, w ap retire tout pati ki nwa yo, ki pa, ki, dèfwa kawòt la si l pa byen, e si l pa, si se pa yon kawòt ki, e kòmsi m te ka di w, ki frèch, dèfwa l konn gen pati ki pouri, pati ki nwa ladan l. W ap netwaye kawòt ou, nòmalman w ap netwaye l byen netwaye. Lè w fin netwaye l, ou lave l byen lave, kisa w ap fè, w ap pran graj ou, w ap graje kawòt la. W ap pran graj ou, w ap graje kawòt la byen graje chers amours. Lè w fin graje kawòt la, w ap pran yon ti moso twal blan. Yon ti moso twal blan, se jis pou kawòt la, pou w ka jwenn ji a, pou w ka jwenn ji a nòmalman, pou w ka pran mezi ji kawòt la bay la. Se pa blende non, w ap graje kawòt la, p ap melanje l a dlo, p ap mete dlo ladan l ditou chers amours. Ok chers amours, nou tande byen, nou p ap mete dlo nan kawòt la. Nou p ap ajoute yon ti tak dlo ditou, ditou, ditou nan kawòt la. Nou tande byen? Lè ke w fin prije kawòt sa, ou pran ji sa ke w jwenn nan, w ap prije l nan yon ti twal blan. Lè w fin jwenn bon ji sa, epi kisa w ap fè chers amours? W ap koupe sitwon an an 3 mòso pou w kapab jwenn tout ji an. W ap koupe sitwon an an 3 mòso. Epi w ap prije l nan ji kawòt ke w te fin graje a. W ap prije sitwon an, byen prije ladan li, chers amours. Lè w fin prije sitwon an, w ap ajoute yon ti sèl ladan l. W ap ajoute yon ti sèl ladan l ki pa twò fò, ki p ap sale e ki p ap twò fèb tou, k ap nòmal. Lè w fini, chers amours, ji sitwon sa avèk ji kawòt sa ke w genyen an, w ap mete l nan bibon, w ap bay bebe a li, w ap bay timoun nan li. Se pou timoun ki gen de 0 a 6 mwa. De 0 a 6 mwa rive jiska 1 an. Rive jiska 1 an, resèt sa, dòz sa ke m ap ba nou an, li vrèman bon pou timoun sa. W ap bay timoun nan bwè li, ou kapab ba li maten, de maten rive jiska. Yon timoun ki gen dyare, sa w wè m di w la, fè l jan w wè m di w la. Epi, vin ban m rezilta, vin ban m repons lan nan espas kòmantè la. Vin di m kisa w jwenn, chers amours. E se enpòtan, chers amours. Se enpòtan e se li trè trè efikas. Ou wè dòz sa ke w sot fè a, chers amours. Non sèlman l ap rete dyare a, l ap kanpe dyare a sèk sou timoun nan, e dezyèmman, l ap netwaye san timoun nan. L ap netwaye kèlkeswa mikwòb timoun sa te pran, peu importe li te pran yon bagay nan bouch li, oubyen tou ou menm pa neglijans, ou te ba l yon mikwòb nan bibwon kèlkonk, oubyen ou pa lave sen w anvan w bay timoun nan tete a, ebyen, remèd sa ou sot fè pou li avèk kawòt la, sitwon an, avèk ti sèl la, l ap elimine tout mikwòb timoun sa li menm li te gentan pran. Ok chers amours, n ap. Nòmalman chers amours, kawòt la non sèlman li kapab elimine mikwòb timoun nan pran, epi se yon vrèman yon fwi ki bon anpil. Li gen vitamin C ladan l, epi ou kapab vizaj ou gen dwa gen bouton, ou kapab pran kawòt la, ou graje l, ou pran ma kawòt la, tout ji an ke w te fin graje a, ou mete l nan vizaj ou. L ap, non sèlman l ap netwaye vizaj ou, jan w wè kawòt la gen koulè jòn nan, se konsa l ap bay vizaj ou yon bèl koulè. L ap elimine tout bouton nan vizaj ou, epi l ap fè vizaj ou jòn epi fen. Kawòt la se yon gwo fwi li ye, chers amours. Li vrèman bon, li vrèman efikas, chers amours. Sa vle di, kawòt la, toutotan ke w ap fè ji avè l ou bwè, li bon pou anemi, epi li bon pou po. Ou kapab fè enfeksyon po, kawòt la, ou kapab fè lwil ansanm avèk li, ou pase sou po w, l ap elimine enfeksyon an. Men se pa sèlman kawòt la. M gen pou m vini avèk videyo sa pou nou, chers amours, kòman ou ka itilize kawòt la pou fè krèm ansanm avèk li, pou fè lwil ansanm avèk li, chers amours. Ebyen, chers amours, se te ti videyo sa m te pote pou nou. Mwen te kontan anpil pou m te vin ba nou tout resèt sa yo, chers amours. Mwen salye nou, avan m ale, m ap salye tout ansyen abòne m yo e tout nouvo abòne m yo. Ou menm ki poko abòne, kisa w ap tann pou w abòne? Pa bliye, pa deplase san w pa abòne, paske w pa ka fin pran bon dòz sa pou w ale san w pa abòne. Mwen renmen nou anpil, se te zanmi pa nou, fanmi nou, konseyè nou, Felina Officiel, ki te pote bèl ti bout videyo sa pou nou.